Bonswa, bonjou mes amours, nenpòt kilè nap gade m nan. Si n ta renmen konn kijan nou fè bon manje sa, kontinye gade videyo a, nap wè kijan yo fè bon ti manje sa nap gade a la. Manje sa tèlman bon, li bon pou sante nou, seleri, piman, epi vegetable mix, epi peti pwa, li gen tout kawòt, li gen mayi, li gen tout bagay sa yo ladan l. Kontinye gade videyo a mes amours. Ann ale, paske manje sa tèlman bon, tèlman bon pou sante, avèk vyann bèf sèlman, ok? Nap gade a, mwen gentan epise vyann nan. Sa se yon ti vyann bèf. M gentan epise l, mwen mete l nan Instant Pot. Se nan Instant Pot m pral kwit li, but si w pa gen Instant Pot, ou ka mete l nan chodyè nòmal. So, sa m pral fè la, m pral kouvri l pou li kwit. Lè l fin kwit, epi m ap moutre nou kijan m fè l, ok? Ann ale, ann fè l avè m. So, manje sa gen anpil vitamin, so manje li vrèman bon, men li pa fè w gwosi, li bon pou an sante w anpil, li gen anpil pwoteyin, se prèske yon manje ki vrèman bon pou sante w, ok? Ann al gade videyo a. Mes amours, nan videyo sa nou pral gade kòman mwen fè pòmdetè avèk peti pwa avèk vyann bèf ki vrèman an sante pou ou, ki gen anpil pwoteyin. Sèlman ou bezwen pòmdetè epi peti pwa ki gen mayi ladan, li gen kawòt, li gen tout bagay sa yo, li vrèman bon. Ann gade videyo a, n ap wè kòman mwen fè manje sa, mes amours. La se nan Instant Pot m mete l kwit, m ap peze pressure cooker, epi m ap ba l plis volim pou li ka kwit. So, m ap fin kite l kwit, apre sa n ap gade kijan m pral kwit li. M pral lave yo la, lè m fin lave yo, ann koupe yo. N ap fè manje w, egzanp, ou menm ou ka koupe l jan w vle, but m chwazi koupe l konsa. M pa vle koupe l paske ou konnen pòmdetè, yon kadè pòmdetè a kwit, m koupe yo gwosè sa. So, chak moun fè manje pa yo jan yo kapab. M wè gen Ayisyen k ap jije moun, o, e pa konsa w fè l. Sa ka rive jan w fè l la, se pa konsa m fè l. M fè l fason m kapab, nou konnen chak moun pa fè manje menm jan. So, mwen menm m gen dwa fè l jan m kapab. So, lè w ap fè l, ou fè pa w la diferan. Sa ka rive pa w la pi gou ke pa m nan. Sa ka rive pa m nan pi gou ke pa w la. So, kounya la, m ap rache l. M ap rache l la. Lè m fin rache l, vyann nan la ap kwit. M pral moutre nou jan mwen kwit vyann nan. Nou wè Vincent l ap fè dezòd. So, m pral moutre nou jan m kwit vyann nan, m pral ba vyann nan koulè. Epi apre sa, m mete l sou manje ki trè senp, ki pa menm pran 15 minit pou l kwit menm. Yon kadè manje sa kwit. E li gou, li an sante. Ou konnen vyann bèf la tèlman ba l bon gou. Li an sante tou. So, li vrèman bon. Ann gade videyo a, mes amours. M pral fin rache yo sa yo la, epi n ap wè kijan m fè l. Sa se peti pwa yo, melanje ak pil vejitab. Sa se pòmdetè a, ok? Kounya la, tout fin prepare, ann al fè vyann. So, m ap rache piman dous epi piman pike. Avèk tomat tou. M pral mete yo ladan. Bon, nou konnen nou menm Ayisyen, lè n ap fè manje sa yo, yo toujou gen gou. Sa se seleri. M pral met seleri la. Seleri ba manje gou anpil. M pral met, sitou lè w ap fè bouyon, mete anpil seleri ladan. So, m pral met seleri ladan. So, kontinye gade videyo a, paske manje a pral bon. Ou ka fè l jan w vle. Mete vejetab ladan, mete sa w vle, mete bwokoli jan w vle. Fè l jan w vle, mes amours, ok? Kounya m pral rache yo la. Nou wè pil seleri m, tomat mwen, m gentan lave tomat la. M pral rache tomat la konsa. E manje sa yo ki bon pou an sante nou. Sa ka rive n ap manje diri anpil. Yon jou nou leve nou di nou pa sou manje diri, nou sou manje yon bon ti manje ki bon pou sante nou. So e sa nou fè. M pral fin rache tout epi n ap gade videyo a. Fin rache tout la. Men ni, tout nèt fin rache. Seleri, piman pike, tomat. Si w di w ap fè ti manje sa yon fwa nan yon semèn, l ap bon pou ou, l ap bon pou sante w, but mwen pafwa m santi m tèlman pa byen, se yon ti bouyon trè senp, pa bezwen gen pil bòl, pil yanm, pil bagay sa yo, ti manje ki pran 15 minit. Ou konprann? Bon ti manje sa w ap gade a la. Ha! Li tèlman bon e si m konnen bèl medam mwen yo nou ka fè l pi gou toujou. Chak moun fè manje pa yo diferan. Fè bon ti manje sa yo pou nou ba mari nou, ba pitit nou. Sa pitit nou mèt lè l pa vle manje, fòse l l ap manje sa. Ou wè sa la? Louri pral manje l. Louri pral manje l sa la byen manje. Ok mes amours. So, jan m ap di nou an, nou pral fè mete vyann nan pou l pran koulè. So, pral byen manje la, mes amours, pral byen manje. Nou al gade nan, nou pral di kot vyann bèf la. Tout vyann sa m mete a. So, m pa t vle fè l anpil vyann. So, m al nan mache a, m achte valè vyann sa. Konnen chak moun, si w vle l anpil vyann, w ap fè l anpil vyann. Si w pa vle fè l anpil vyann, e vyann sa l pa tèlman piti ke jan nou panse l la, non. Li pa piti. So, sèlman, m pa fè l anpil vyann, ou menm ou ka fè l anpil vyann si w vle. Chak moun fè manje yo jan yo kapab. So, mwen menm pa m nan la, m pral mete l pran koulè avèk sòs tomat sa ki vrèman bon. Yes, chérie. So, m pral met sa ladan la pou l byen pran koulè. Byen pran koulè avè l, epi lè l fin pran koulè, nou pral vide tout bagay yo ladan. Ok? Yes, honey? Louis ap pale avè m. Yes, sweetheart? You want some water balloon? Do you want me to buy you some? So, sa, m pa konn si konn si nou gen sa. Sa se yon recho kouran. So, m gentan fin mete tout bagay yo ladan. M te bliye montre nou. So, kounya la, m pral ajoute yon ti, m pral ajoute ti dlo vyann. E m pral ajoute, m pral ajoute sa yo. Legim yo, m pral ajoute tout legim sa yo. Melanje l, melanje l. Pa bliye manje sa yo, on kadè yo kwit yo menm, ou konprann? So, e jan m di nou an, chak moun fè manje fason yo vle. Mwen menm pa m nan se koupe dwèt, ok? Chak moun ou ka fè fason ou vle, mwen menm se konsa m fè l. Kounya la, m pral ajoute, m pral ajoute pòmdetè a. So, mwen menm m pa bezwen anpil vyann. Ou ka ajoute valè vyann ou vle. Apre sa, m pral ajoute yon ti, m pral ajoute dlo. Pa met anpil dlo. On kadè li kwit dlo. So, ou ka ajoute plis dlo si w vle plis bouyon. Mwen menm, e sa yo m ajoute, nou konnen on kadè li kwit. So la, sa la, li pa ka pa bon. Trè bon, trè an sante. Epi, mari m pral enjoy li. So, ann kite l kwit, nou pral toufe l. Epi, pou nou kite l kwit. So, m pral mete l sou volim nan. M pral mete l sou pressure cooker. Si nou ta renmen konn kisa sa ye, m ap fè yon videyo apa sou sa. Epi plis volim, moute, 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 moute. Moute volim, moute volim, moute volim, moute volim, moute volim. Epi pou manje a ka byen kwit. Apre 26 minit, w ap tcheke pou wè si l fin kwit. So, ann gade. Ah! Alon bon ti manje, m pral byen enjoy mwen la. Wè? Bon ti manje. M pral byen enjoy mwen la. Li poko fin kwit, l ap bouyi. So, m pral goute l. M pa moutre nou epis m mete ladan yo, sèlman epis m te mete yo nan vyann nan. So, mete bon ti epis ladan l pou l bon. Mari m ap fè semèn nan l ap byen manje sa. Apre sa, m gen m fè yon mayi moulen avèk sòs kodenn pou mwen. Epi sa, m ap manje ladan l le maten. Epi, m byen enjoy. Mwen ap fin manje sa avan. Sa la, si m di w m fè sa pou 5 jou, n ap di m mantò. 5 jou, paske mwen a mari m nan sèlman k ap manje, sèlman si Louis ap manje, sèlman pòmdetè yo avèk bouyon an l ap bwè. So, gade yon bon ti manje. Ooh, li bon timoun. Ok. Li bon la, wi, men li manke sèl. Li manke sèl avèk yon ti magi m pral mete. Li manke sèl avèk yon ti magi. Manje sa la ou fè l la, ou pa ka pa an sante, non. Gen tout bagay sa yo ladan l, jan l bon la. M pral mete yon ti magi ladan l la epi pou byen kwit. Ok, mes amours. So, m fin mete yon ti magi chicken bouillon ladan l la. So, l ap bouyi, m pral toufe l la. Epi apre m fin pral fin mete l apre sa la. Kite l bouyi pou 15 minit. 15 minit. Paske lòt sot bouyi pou 10 minit, kounye a l pral bouyi pou 15 minit. Ok. L ap bouyi la. Kite l bouyi toujou. Wè jan li bon. Pòmdetè a gentan fin kuit. Tout bagay yo fin kuit. Pifò fin kuit. Pòmdetè a fin kuit. So, lè l fini la, m pral moutre nou. Ban m goute pou m wè si l gen bon sèl. Wè jan l ap bouyi. Li bon. Trè bon. Nan goute l, li di li bon. Vrèman bon. Vrèman bon. So, vyann nan vrèman bon. Li kuit. Se konsa lè w ap fè bouyon, mwen menm m fè l. Chak moun fè manje yo fason yo kapab. Mwen menm, se konsa m fè pa m nan. Wè? M pa fè manje pou limena non, sa se konsa m fè l. Pou moun ou pa renmen fason m fè l la, lè w ap fè l, w a fè l jan w vle. Manje sa tèlman bon, vyann nan tèlman bon. Anfen. Pou moun ki pral di vyann yo pa kwit la, m ap montre nou. Paske m konnen nou. Vini. Nou wè gade. Tèlman l byen kwit, nou wè. Tèlman, vyann bèf wi ki kwit konsa. So, se jan m di nou an, al abòne sou chèn YouTube mwen an. Si nou poko abòne, nou menm bèl medam mwen yo, nou menm ki deja abòne, mèsi dèske nou abòne. Kounya la, mwen menm ak fanmi m pral byen manje la. Manje an sante, li bon pou nou, li bon pou pitit nou, nou ka ba pitit. Menm ti bebe Vincent la, m pral kraze l, m byen ba li la. So, pa bliye abòne, pataje. M pral mete l nan yon bòl, m pral byen sèvi l, m pral byen manje aswè a. M renmen nou anpil, mes amours. Mèsi dèske nou gad videyo. M pral enjoy mwen la. Gad, gad yon bèl manje. Mèsi mes amours dèske nou abòne a chèn YouTube la. Pa bliye ban m kite yon kòmantè. Sa ka rive nou fè l fason pa nou, jis fè m konnen sa nou ka ajoute ladan l. Lòt fwa lè m fè l ankò, m a jis fè sa nou di m fè, ok? Chak moun fè manje fason yo vle, mwen menm se konsa mwen renmen fè pa m nan. Nou wè jan l byen kwit, e l fasil, li antre nan bouch ou floup, ou vale l floup. So, se konsa m pral byen manje la. M renmen nou anpil. Mèsi dèske nou abòne, ok? So good. Moun ki poko fè abòne yo, abòne, epi kòmante. Sa se pou Louis, sa se pou mami. Se pou Louis, sa se pou Mami. Men manje Vincent. Baby, some forks. Yeah, you can get some. Baby, I'm sure that's, you can. Mommy, no popsicle my butt. I'm putting in my butt. Putting it in my Here.